W ap travay menm kote a mennaj ou. Mèsi cheri. N ap travay menm kote, pa vre? Lè chèk la tonbe, nou tout touche. Epi fanm sa a ap tann kilè pou vin ba l yon 2, 300 dola. Nou pa t ap fè menm travay? Pa menm kote n t ap travay? Donk, nou menm gason, kòman nou fè egare konsa? Kilè n ap ouvè je nou? Kilè n ap di yo, m reveye? An, w ap travay menm kote a yon fanm? N ap fè menm kòb. Nou touche menm kòb. Epi kounya l ap tann pou ba l yon 2, 300 dola. Sa l pral fè ak pa l la? Sa l pral fè ak pa l la? Epi w kòm yon gwo egare, oh cheri, men. Men. L ap sanble sou tèt ou pou lè l kite w, pou l ka kite w a 2 po moun dò, w ap toujou nan rekòmanse, li menm l ap toujou nan yon nèg k ap ba l 2, 300. Ouvè je w cheri, fanm nan ap travay, w ap travay, ou pa gen kòb pou bay fanm nan. Se si fanm nan p ap travay, si l respekte w w ka ba l lajan. Men depi fanm nan ap travay, w ap travay, n ap fè lajan, ou pa gen pou bay fanm ni 2, 300, ni 400, ni 100. Nou fè menm kòb. Si w gen kay pou peye, kontinye peye kay ou cheri. Fanm nan gen makèt pou l fè, l ap peye makèt li. Afè pou w ap vin bay fanm ou men, oh lajan gason pi bon. Y ap kaka w cheri. Tout lajan se lajan, pa gen yon lajan ki pi bon kon lajan. Tout lajan se lajan papi. Pa gen yon lajan ki pi bon kon lòt. Yo gen menm sant, menm bagay yo ka achte. E tou la menm vye Siyara, m ap vin di madan gason, rès moun, bann vye bagay, bann deklim. Nou wè n ap dechire gason. Tout lajan gen menm sant. Afè de, oh, lajan gason pi bon. Ou se fanm ou renmen lajan travay. Ou se fanm ou renmen lajan travay pou gason respekte w. Ou pa ka ret la se gason, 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 epi n ap plimen sou yo. N ap plimen sou yo, n pa respekte yo, n pa pran swen yo. Ok? Ap vin di, w ap travay, nèg la ap travay, ou vle pou l ba w nan pa l. E pa menm travay n ap fè? Pa menm kote n ap travay? Chèk pa w la tonbe sou akawont ou, pa l la tonbe sou akawont. Way, li pa dwe w, sa l pral ba ou an? Sa l pral ba ou an? Nèg la t ap peye kay, l ap kontinye peye kay. Ki tenten sa? Nèg la gen zanmi, li gen fanmi, si yo gon pwoblèm pou l kanpe avè l. Dayè nou menm nou toujou lè n ap kite gason nou toujou bat pou n kite gason nan move sitiyasyon. Nou toujou bat pou n kite gason yon moman y ap mande, y ap soufri. E nou toujou prepare pou n kite gason. Depi w wè fanm nan avè w baz, ou wè w fè l yon bagay yon fwa, de fwa, ou wè l ret la, geri l ap tann li geri nan relasyon pou l ale. Li gen pou l mete l byen ba cheri. Byen ba. Pou l ap ba w pawòl. Pou l ap ba w pawòl cheri. Pou tèt pou l ka manje ti lajan w ap fè a. Ouvè je w papi. Ouvè je w mon amour. Fanm nan ap travay, w ap travay. Ou pa gen pou nan bay fanm kòb lè w touche paske fanm nan ap travay. Si fanm nan p ap travay epi li respekte w la se dwa w antanke gason lè w touche pou bay madanm ou kòb pou di cheri men kòb sa fè zong ou fè cheve w oubyen pou kenbe nan men w. Fanm nan ap travay baby ou pa dwe l bebe. Ou pa dwe l yon dola papi. Ap ap di lajan gason pi bon depi m pa manyen lajan gason manti may. Tout se may. Lajan yo gen menm sant, menm valè y achte menm bagay. Menm bagay! Sispann bay moun itilize nou manipile nou pou ryen. E aprann sa, wè fanm ki renmen w nan, w ap touche l ap touche, w ap ba l kòb l ap di ou mèt kenbe kòb ou an. Jere kòb ou m ap jere pa m nan, ann peye bil yo oubyen ann ouvri yon akawont a 2. E wè depi w avèk yon fanm tou wè l pa vle ouvè akawont avè w a 2, depoze l. W ap achte yon kay, li pa vle met non l nan kay la, depoze l. Paske l gon kou pou ou, l konnen si l ale, non l ap ret sou kay la, l ap stil ka toujou nan peye kay la. Pridan. W ap achte yon machin, fanm nan pa vle mete non l nan machin nan, depoze l, ou poko gen madanm cheri. Fanm ki renmen w lan l ap met tèt ansanm avè w, tout sa w fè l ap prè pou l mete ladan l. Tout sa w fè l ap prè pou l envesti ladan l. Bon mwen m pa ka konprann kòman w fè lè yon fanm leve l p ap travay, l ap leve l ap leve lejè, li se ret la sou kote yon gason pou l ap egzije gason an epi l pa respekte l. Ah ah! Mesye, n ap travay a madanm nou menm kote, lè w touche w pa gen yon goud pou w bay, that's it. Ou pa bay yon dola. Pa fè kaka sa. Pa fè kaka sa. Si fanm nan pap travay, se dwa w. Ou bezwen pase pou bon gason, n ap janm bon devan fanm. Ou pap janm bon devan fanm non. Ou te mèt bay fanm syèl la ak tè a, l ap di w pa fè anyen pou li. Oubyen lè l kite avè w, l ap di, humm, m sonje entèl wi. Entèl te konn ban m sa, l te konn ban m sa. Men pandan l ap gouye anba yon lòt gason, l ap di sa m sonje entèl. Ok? Nou pap janm bon devan fanm. Sispann fè sakrifis pou n kite tèt nou ap soufri pou fanm. Se fanm mwen ye mwen k di nou sa. Nou pap janm bon devan fanm. Wè fanm ou mèt ba l machin, ba l biznis, ba l kay. Depi l ap pale avè w, sa w fè pou mwen, sa w itil mwen. Nan moman w ba l machin nan, kè l kontan. Ah mari m ban m machin, papi ban m machin, baby ban m machin la. Ti kaka la menm vye bagay, bann visye, bann ti grangou, bann salòp. Depi w fin ba l yon machin la, mari m ban m machin, mari m ban m biznis, mari m ban m kay. Aprè de twa mwa te gentan pat gen kay la avèk machin nan gentan pa gen valè pou li.